Jude Celestin pa janm nan biznis fo chèk, jan yo di nou an, jan John Colem Morvan di nou an. Jude Celestin pa janm nan biznis fo chèk. Sa pa janm egziste. Jamè. Never. Jude Celestin t ap travay yon kote, li kòmanse travay a 6 è 45, li fin travay a 10 è nan yon part time. Se manti. Jude Celestin kote yo di l t ap travay la, kote John Colem Morvan di Jude Celestin t ap travay la, Jude Celestin pa konn kote sa a, Jude Celestin pa janm travay la yon jou, Jude Celestin pa janm abite nan state sa a. Se nan zòn New England, nan zòn Boston. Jude Celestin te nan yon biznis fo chèk Boston avèk yon sèten de Ducarmel. Jude Celestin pa konn Ducarmel sa ni an pent, ni an penti. Jude Celestin pa janm abite Boston yon jou nan vi l. Jude Celestin al Boston 2 fwa sèlman, l fè 3 zèdtan anviwon, al wè zanmi pandan m te Rhode Island. Jude Celestin pa janm nan kidnapin. Jude Celestin pa janm nan dwòg. John Colem Morvan djòl sirèt di Jude Celestin nan moman sa a li gen manda damne dèyè l. M pa konn si se papa misye, si se manman misye ki met manda sa a dèyè m. Paske mwen menm, mwen pa wè l, mwen pa genyen l. E m konnen ke m pa genyen l. E si m te genyen l, mwen t ap konnen tou. Mwen t ap konnen pou la senp e bòn rezon ke le 15 mas dènye, lapolis rete m paske m t ap kouri anpil. M t ap kouri anpil, lapolis rete m. Yo ban m yon tikè pou speeding, pou kouri. Si m te gen yon manda dèyè m ki la depi 2 fevriye 2020, tankou jan djòl bòkyè, tèt kaka ki rele John Morvan Colem di a, lapolis pa t ap just stop mwen epi ban m yon tikè. Yo t ap arete m paske m gen yon manda dèyè m. Li di m gen yon manda dèyè m depi 2 fevriye, lapolis rete m, m kwè 15 mars. M te gen dokiman la kote lapolis rete m 15 mars, kote ke lapolis ban m yon tikè. Si m te gen yon manda dèyè m, mwen pa t ap jis pran yon tikè, lapolis ta pral avè m. Mwen di nou tout sa yo, pou m di nou kisa? Pou m di nou konsa ke yon ti vagabon k ap fè bòz, k ap fè sansasyon, ki dèyè fè kòb, k ap jwe avèk emosyon yon piblik, li chwazi pran 2 verite epi l mete 98 manti pou l ka sal mwen. Paske se nan sa li santi li byen. Paske se sa ki fè sansasyon. Se sa ki fè moun vin gade l. Nan gran peyi, nan peyi kote moun, kote gen lalwa, kote moun respekte lwa, kote moun p ap fè sansasyon, yo konnen byen ke yon sèl manti tente 98 verite. Men piske nan kilti ayisyèn nan, menm si moun nan bay 99 manti, depi l bay yon grenn verite, tout manti ke l bay yo, pa pwoblèm. Sa pa deranje. Sa pa anyen. Wi, Morvan gen prèv. Wi, chinwa yo ap travay. Morvan tèt kaka yon nèg sòt ki pran yon piblik kote ke gon grand pati ladan yo ki emosyonèl, ki sansasyonèl epi l ap mennen yo nan move chemen. Misye di ke yo te arete m an 2004. Jude Celestin, yon jou nan vi l, pa t janm arete an 2004. Li di lè sa l t ap fè filo. Se yon mantè k ap pale kaka. Sa pa t janm fèt. Menm jan w jwenn dosye ke yo te arete m pou taks la, vini avèk dosye 2004 la. Se pa just di l non, epi enbesil di chinwa ap travay. E pou enbesil sòt k ap bat bravo pou ou yo, dèske w chwazi detwi karaktè tout moun ki pa dakò avè w, Se pou yo di yo, se pou di yo, se pou vini a prèv, se pou chinwa yo pote prèv 2004 la, ke yo te arete m nan. Misye di yo te arete m an 2010. Manti, sa pa t janm fèt ditou. Jude Celestin pa t janm arete an 2010. Si misye gen prèv ke yo te arete m an 2010, ke l vin avè l. Epi tou, si yo te arete m, si nou pa yon bann tèt pete k ap sipòte l, yo k ap bat bravo pou li. Si yo te arete m an 2010, menm jan l gen evidans ke yo te arete m pou taks an 2014 la, poukisa nou pa jwenn evidans sa nou menm? Nou pa bezwen l. Nou pa bezwen l pou n al gade non. Apa nou jwenn mugshot ke yo te arete m an 2014? Chèche mugshot 2004 la tou. Nou pa bezwen fè sa pou nou. Nou bezwen chinwa pou fè sa pou nou. Apa yo te arete m an 2014, apa nou jwenn li? Chèche mugshot kote yo te arete m an 2010 la tou. Apa di yo arete m 2 fwa an 2018, 23 desanm 2018 yo arete m. Fè l vini avèk, chèche mugshot la. Chèche mugshot la, monte online, chèche l, vini avè l. Di Jude men ou, men kote yo te arete w, men case la, vin avè l tou. Apa l di yo te arete m pou yo arete m pou kidnapin. M te kidnape yon moun lakay mwen, m pa kite l ale. Menm jan nou jwenn mugshot 2014 la, menm jan nou jwenn case la, vini avè l. Apa l di yo arete m pou dwòg deja, pa gen pwoblèm, yo arete m pou dwòg deja. Al chèche mugshot la, vini avè l. Montre pèp la. Pèp la ka chèche pou kont li tou. Nou menm tou, al chèche l. 2004, 2010 yo arete m, 2014 yo arete m, sa la, sa piblik. Misye di yo arete m 23 desanm 2018. Nou menm al chèche l. Nou pa bezwen l fè sa pou nou. Nou ka fè l. Yon nèg sòt ki pa pale ni kreyòl, ni anglè, ni fransè, djòl sirèt, ki pa janm kòmanse anyen pou l fini l. Yon enbesil nou kite k ap mennen nou labatwa konsa, k ap fè manti sou moun, k ap egzajere istwa. Misye de trè movèz fwa. Paske kisa ou konnen enbesil la fè avèk ti frè l ki rele Max Morvan? M site non yo mwen menm. Se son de ti visye grangou. Yeah. Se son de ti visye grangou ki pa abitye a kòb, ki jwenn yon piblik emotif, sansasyonèl sou nèt la, epi y ap fè bè yo. Si pa t gen movèz fwa, yo pa t ap fè sa yo fè. Ki sa yo fè? Yo al chèche dosye Jude Celestin. Depi se moun, depi se moun ki rele Jude Celestin nan mond lan, yo la, yo atribiye, ki te fè nenpòt zak, yo atribiye l a mwen menm. Depi se moun ki te manke rele Jude Celestin ki te fè kwakseswa, yo atribiye l a mwen menm. Men sa se lè ou gen envestigatè ki sòt, ki enbesil, ki pa konn li wi. Epi ki gen movèz fwa. Paske si Jude Celestin fè yon krim, non sèlman rekò la ap piblik, w ap ka wè dat de nesans Jude Celestin an tou. M pa ka gen 20 dat de nesans. So, si w pa t ap fè movèz fwa, si w pa t ap fè sansasyon, ou t ap wè Jude Celestin fè dis, Jude Celestin fè dat, ou t ap al tcheke rekò kriminèl Jude Celestin, ou t ap konpare yo pou di, a, e pa menm moun nan paske yo pa fèt menm dat. M poko janm abite Boston yon jou nan vi m, misye di gon Jude Celestin ki t ap fè taks Boston, ki t ap fè fwod chèk Boston, se mwen menm. Never! Jamè! Misye bay yon konpayi kote m t ap travay, m pa janm konn non konpayi sa, m pa janm tande pale de li yon jou. Epi kòman m te fè t ap travay la si m abite Florida? M ap travay Boston, enbesil tèt kaka a menm bay de kilè a kilè m al travay. Li menm bay case number a. Yon lòt Jude ki pa gen anyen pou wè avè m, men piske la li anime de movèz fwa, li anime de detwi, de denigre moun, li fè l. Epi l gon pakèt moun fou, enbesil ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki pa gen bon sans, k ap bat bravo pou sa l fè yo. M responsab De bagay sèlman. Jude Celestin te arete an 2014 pou tax fraud, se mwen menm, yes mwen te fè l vre. Jude Celestin arete 30 oktòb 2018. Bon, se sa w menm rele sa yon arestasyon menm. Jude Celestin arete 30 oktòb 2018 paske l t ap kondwi a yon lisans ki sispandu. Lefèt ke m t ap kondwi a yon lisans ki sispandu, lefèt ke jij di konsa ke pa gen ka, sa pa menm konsidere anyen. Si demen maten m ta vle kandida pou prezidan Etazini, yo pa ka di yo te arete w dèske w te kondwi a yon lisans sispandu, ou pa ka prezidan. Paske sa a pa konte. Sa a pa case. E le meilleur de nous-mêmes, polis stop ou deja pou lisans ou k sispandu. Men sa pral depann de polisye a. Gen polisye k ap stop ou, gen polisye k ap mande pou y al avè w. Si w jwenn anba yon blan rasis, ou se yon nwa, li gen anpil chans pou l mande pou l al avè w. E pa t joum, yo al avè m. So, pou m antre nan manman koze a, m ap redi nou succinctement, M ap redi succinctement tout sa m te di yo. Jude Celestin te arete 14 fevriye 2014. Se mwen menm. Yes, tax fraud. Yes. Tax fraud te fè manman yon nèg te peye, te voye 100 dola anplis pou li an Ayiti. Tax fraud m te fè a fè papa w te peye mortgage li. Tax fraud ke m te fè pou yonn nan kliyan m yo, fè ke yo te peye rezidans pou ou. Tax fraud ke m te fè a te mete manje sou tab anpil moun Ozetazini oubyen aletranje. M te fè l deja, mwen asime l, mwen peye dèt mwen deja. Anyen, mwen pa dwe lasosyete anyen, paske dèt mwen, mwen peye l deja. Osi senp ke sa. Yn fwa ke m fin peye dèt mwen, mwen gen tout dwa m pou m viv an tout trankilite tankou tout moun. Si demen maten la, Jude Celestin ta vle fè kèlkeswa sa l vle nan peyi l, pa gen okenn ti vagabon ki ka kanpe nan wout mwen. On ti malpwòpte tèt kaka k ap eseye bare lawout ki kwè ke nan denigre moun, se konsa Ayiti ap chanje. E mwen menm mwen toujou kanpe anfas misye, mwen di non. Jude Celestin fè 26 mwa prizon, nan 26 mwa prizon ke m fè a mwen li plis liv ke Morvan John Colem ap janm li nan vi l, mwen li pase 100 liv. Se yon nèg menm yon ti malis m pa kwè l ka li. Nèg la djòl li sirèt, djòl li su, li pa konn pale ni kreyòl, ni fransè, li pa ka menm kolekte 3 fraz ansanm. Se yon ti malpwòpte konsa pa ka detwi m. Li pa ka anpeche m pale sou nèt la. Depi an 2016, m ap pale sou entènèt la, m ap kritike lè politisyen kòwonpi Dayiti, m ap pwopoze men kijan pou nou gon meyè Ayiti. M ap sijere, m ap ede, then kounya la on ti malpwòpte kaka l poko menm fin sèch nan Akayè pa ka anpeche m pale de peyi m. M pa konnen nan ki mond nou ye, nan kisa nou konnen nou antre, lè nou kite yon malpwòpte ki chita k ap viv sou wèlfè a tout manman l a tout papa l, madanm ni 3 pitit, ki refize leve bouda l al travay sou pretèks ke si l al travay y ap touye l, ki chita k ap fè nou chantaj, Epi kounye a pou l ta vin anpeche Jude Celestin pale sou Facebook la. Ou t ap ri m wi ti Morvan John Colem. Ou t ap ri m piti. Jude Celestin ateri deja. Jude Celestin ateri deja. Mwen rive Ayiti, mwen konstwi yon biznis lokasyon de vwati, kote ke mwen bay yon minimòm de 20 Ayisyen parèy mwen travay. E ou konnen an Ayiti, lè w bay 20 moun travay, ou gen omwen 100 moun ki depann de 20 moun sa ke w bay travay la. Konbyen lekòl John Colem Morvan peye pou timoun deja nan vil? Konbyen inivès, konbyen moun ki doktè oubyen ki enjenyè nan moman sa a, ki rele John Colem Morvan ki di mèsi dèske si w pa t la m pa t ap gen diplòm sa a? Moun ki pa fanmi m, ki pa kouzen m, ki pa frè m, ki pa sè m? Konbyen fwa John Colem Morvan fè sa? Ki lekòl John Colem Morvan ede konstwi deja? Konbyen nèg k ap drive nan lari nan la Repiblik an Ayiti ke Jude Stanley Celestin pèmèt kounya la y ap ganye vi yo paske Jude Stanley Celestin non sèlman li montre yo kondwi men l ba yo kòb pou yo fè lisans. Èske kakatwè sa ka pale de bagay sa yo? N ap jete moun k ap pwodui nan sosyete pou yon malpwòpte k ap pale kaka k poko janm fè anyen konstriktif nan vi l. Yon malpwòpte ki pa kyè, depi l gen yon grenn verite l mete 99 manti ladan l, jis paske li konnen nou menm Ayisyen renmen sansasyon. Yon malpwòpte nan vi pa l, yon chyen, menm yon bòn li poko peye, kòmsi pou ta di kòmsi l kontribiye nan fè byen pou yon lòt moun. M rive an Ayiti, 2009, mwen ouvè biznis mwen. Mwen gen yon biznis de transpò, kote ke m gen kamyon, pou mwen avèk papa m, 50 50. Nan biznis kamyon an, nou gen omwen 30 anplwaye, wi. Nan biznis lokasyon pa m nan, m gen 20 anplwaye, wi. Mekanisyen, chofè, moun k ap lave machin, moun k ap kenbe kle, mesaje. Ke m bay dyòb, wi. Rive nan site militè kounya, mande nenpòt moun, mande ti machann k ap vann pistach la nan kafou a kiyès Jude Celestin ye. E gen anpil chans, biznis pistach li a e Jude Celestin ki te fè l genyen l. Mande machann pap padap la si Jude Celestin yon jou pa t ba l yon ti kòb, di l men fè yon biznis paske w anmède m twòp. Al mande yo. Jude Celestin ap desann yon Mercedes bwat kare, epi l ap chita bò kot chan an, l bon ti kleren avè epi l monte machin li, anndan site militè. Se Jude Celestin sa a. Pa jije m sèlman pou yon erè ke m te fè. Jije m pou karaktè mwen tou. Aprann jije moun pa sèlman pou yon erè ke yo te fè. Yon erè pa fen yon moun. Yon moun te gen dwa fè yon bagay ki pa bon, men pa vle di moun nan pa bon. Jude Celestin se yon bon bagay li ye ki te fè erè. Yon malpwòpte ki poko janm bay moun djòb yon fwa nan vi l, yon malpwòpte ki poko janm pwodui anyen nan vi l, yon malpwòpte ki di l te nan lekòl de dwa, yo fout li deyò, li te nan ANDC, bon ki kaka sa tou? ANDC pran sa m wè la a. Sa a m wè la a, li pa t fè tès avan l antre. ANDC pran sa a. Yon ti visye ki pa janm pwodui anyen, ki pa janm kontribiye anyen de pozitif nan lasosyete. Men kitis mwen wi ke m peye taks an Ayiti, men li wi. Kitis fiskal mwen wi. Men li wi. Men li wi, US One Car Rental wi, men li wi. Location de voiture wi. Lè m al Ayiti mwen menm, e pa pran m al pran non, e bay m al bay, e ede m al ede. M pa, m pa gen, m pap travay nan gouvènman an. Ale nan site militè, mande si Jude Celestin lè l la, lè biznis li ap mache, si l pa enfliyanse ekonomi lokal la a plis ke 80 pousan. Mwen gen omwen 100 moun, 50 moun k ap antre vin kote m chak jou anndan an wi. Tout kalite moun. Blan, nwa, pòv, rich, politisyen. Dyaspora k ap antre paske lè y al nan Evis, Evis soti pou l koupe kou yo. Men depi w vin, depi w pase nan US One Car Rental, Jude Celestin ap ba w on machin. Jude Celestin pa pral bezwen fè milyon 20 sou ou. Paske machin Jude Celestin genyen yo, Se Miami li achte yo, li pa pral, li pa gen anpil machin lap peye bon sou yo, li ka bay yo a pri ke l vle. Mwen fè yon biznis kote ke mwen fè kòb, pandan ke m fè kòb la tou, mwen ede anpil moun. Pa gon dyaspora ki vin an Ayiti, ki vin nan biznis mwen, ki bezwen yon machin pou pa jwenn ni. Lè Avis ap koupe kou w, lè Hertz ap koupe kou w, ou vin jwenn Jude. Ti jèn ayisyen k ap travay ki pa gen gwo mwayen nan men yo, ki bezwen mennen yon ti mennaj soti yon wikenn, yo pa ka jwenn machin lwe nan Avis paske yo pa gen kredi, yo pa gen dis, yo pa gen dat, ap mande yo pil papye. Jude Celestin di vini m ap fè w look good. Jude Celestin gen 42 machin. 42 machin ke l ap lwe. Jude Celestin pa sèlman lwe yo l fè kòb non. Machin Jude Celestin genyen yo tou. Lè madanm chany lan sou katye a gen tranche, kiyès ou konnen yo rele? Mesye Jude Celestin, men madanm mwen gen tranche wi. Ou ka Chofè m toujou disponib. M fè byen. M ede konstwi lekòl. M voye moun ki pa ta pral lekòl lekòl. Mwen ede fòme inivèsitè. Avèk menm biznis sa m genyen an, m fè omwen 3 moun jwenn viza. Bagay konstriktif, bagay ki bon. M fè 3 moun jwenn viza, m ekri lèt pou yo, voye yo nan anbasad amerikèn, papye travay, viza nan dèyè yo. Jude Celestin gon biznis trelè, nou gen omwen yon ventèn de trelè. Nou gen tout kalite chofè, tout kalite travayè, tout kalite mekanisyen. De gwo biznis diferan k ap bay, k ap pwodui, k ap konstwi, k ap travay ann Ayiti, k ap ede moun jwenn djòb, k ap ede moun avanse. K ap kontribiye nan ekonomi lokal la. Si sa yo pa pozitif, m pa konn ki sa k pozitif. Toudenkou, yon malpwòpte djòl sirèt, djòl bòkyè, deside yon bon maten pou l ap pale kaka de Jude Celestin. Atake karaktè mwen, pa atake sa m te fè yo. Atake karaktè mwen. Paske Jude Celestin w ap gade la, l pa yon fake. Jude Celestin kwè nan ede, l kwè nan filantwopi. Jude Celestin fè vi l ap ede moun. Jude Celestin fè vi l ap retire kòb nan pòch li pou ede nan edikasyon moun, pou ede moun fè ti biznis. Gen yon pakèt ti mesye kounya la ki gen k ap kondwi trelè an Ayiti. Lè nèg sa yo vin nan garaj mwen, menm yon kle yo pa t konn kòman pou yo kenbe. Mwen di nèg yo depi n ap vin nan garaj mwen la, piske se biznis machin ke m genyen, fòk nou konn kondwi. Non mesye Jude, etsetera, m pa konn kondwi. M di bon, la, m fè montre yo kondwi. An Ayiti, lè w bay yon moun yon lisans, yon pèmi de kondwi, se pi gwo kado w ka ba li. Se paske an Ayiti, yon lisans se yon liks. Se yon bagay espesyal. Lè w bay moun sa lisans lan, l al ede madanm ni, l al ede pitit, l al ede fanmi l. So Jude Celestin, rekòm, palmarès mwen an Ayiti, pa gon ti malere, pa gon ti malerèz nan zòn kote m ye a ki te ka di yon jou Jude Celestin pa t ba l on kout men. Pa gen moun tou nan klas mwayèn nan, on lè k pa ta pral marye, m pa t di monchè m ap ba w machin paske w ap marye m ap fè w look good, ou pa bezwen peye m. Men machin sa a, al marye. Ti jèn ti gason, Evis ap mande san konbyen dola ameriken pou yo lwe yon machin, a monchè vini. Ou gen 50 dola, men, al fè, al fè mennaj ou bèl. Mennen mennaj ou soti. M pa konn konbyen moun mwen ede voye Chili. Mwen pa konn konbyen moun mwen fè jwenn dyòb. Mwen pa konbyen moun mwen kounya la ki doktè, ki avoka, ki di Jude se gras a ou. Paske yo t ap fout mwen deyò lekòl la si w pa t peye 2 semès sa yo pou mwen. Se Jude Celestin sa pou n al chèche konnen. M te fè yon erè, men sa pa vle di nesesèman ke m se yon move moun. E m pa gen, m p ap mande nou senpati nou, m p ap mande nou konpasyon nou, m p ap mande nou pitye nou. Paske, sa yo, yo pa enpòtan pou mwen, m peye dèt mwen deja. M pa gen enterè mande moun pitye. Lè w mande pitye, lè w dwe. M te komèt yon krim, yo arete m, mwen peye dèt mwen deja, m pa dwe pèsòn anyen, m pa dwe lasosyete anyen. Lè w dwe lasosyete, se lè w fè yon krim, ou pa peye l. Gen anpil moun ki dwe lasosyete, men Jude Celestin pa dwe lasosyete anyen. Jude Celestin peye dèt li deja. M gade m wè pil moun k ap joure m, k ap rele m vòlè, k ap rele m visye, k ap rele m zenglendo, k ap rele m tout kalite non. E gen yonn ou de m klike sou paj yo. Lè m gade m wè se yon nèg Ayiti k ap kaka nan sachè bò yon ravin, k ap rele Jude Celestin vòlè. Lè m gade m wè se yon lòt malpwòpte Chili, ki poko menm voye kòb pòch la tounen, ki pa konn anyen nan zafè peyi, ki poko janm fè anyen de pozitif nan vi yo, k ap rele Jude Celestin vòlè. M gade m wè se yon fatra k ap viv Etazini oubyen Kanada, ki poko janm yon jou nan vi yo fè yon bagay ki bon. Kounya la, tout ap rele Jude Celestin vòlè. M gen palmarès deja, m ateri deja. Mwen fè bagay ki konstriktif. Mwen kontribiye nan sosyete a deja. So m ka gade nenpòt moun nan je, m te fè yon krim, mwen peye l, m pa dwe pèsòn yon mèrd. M pa bezwen ni konpasyon, m pa bezwen ni pitye pèsòn. M jis la pou m di nou kèlke bagay ke yon endividi, kèlke manti ke yon endividi fè sou mwen e pou m ba nou verite a. Mwen si ke manti yo pa enterese nou. Paske pou nou menm 1 pousan manti pi enpòtan, 1 pousan verite pi enpòtan ke 99 pousan manti. Men se nan sosyete ayisyèn nan sa ye, m pa ka chanje sa. Pil fatra k ap joure m, k ap di m betiz yo, ki an gang sou Facebook la, anpil nan yo pa ka manje. M ap viv nan yon gran peyi, m ap viv nan yon peyi ki kwè nan dezyèm chans. M ap viv nan yon peyi ki kwè nan dezyèm chans. M ap viv nan yon peyi ki ba w opòtinite e ki ba w segond opòtinite. Si peyi sa pa t ap bay moun dezyèm chans, gen 100 milyon moun Etazini ki gen kazye jidisyè, yo pa t ap janm travay, yo pa t ap janm vin doktè, yo pa t ap janm vin enjenyè pou yon erè ke yo te fè. Donk, ki mele bounda m, yon malpwòpte, yon fatra, yon salopri ki Chili, ki Ayiti, ki Brezil, ap mache rele m vòlè, pandansetan nan vi pa yo, yo poko janm menm bay yon pòv 5 goud. Qu'est-ce que ça me fiche? Peyi sa, se yon peyi ki bay dezyèm chans. Epi ban m di w yon bagay ki klè. Ayisyen ka pa bezwen m. Ayisyen ka pa bezwen m, men Ayiti bezwen m. Ayisyen ka pa bezwen m. Men Ayiti bezwen m. Ayiti bezwen m paske se presizeman jan de nèg k al Ayiti, k al fè sosyal, k al bay dyòb, k al mete travay, k al mete lajwa sou kè moun, ki vibre tout yon ekonomi, se jan de moun sa yo Ayiti bezwen. So yon fatra, yon malpwòpte ki egri, ka pa bezwen m, men Ayiti bezwen m. E pa gen oken fatra, oken radòt, oken grimas ki ka di m yon jou ke Jude Celestin dèske w te fè yon erè w pa ka pale nan dosye Ayiti. Ou manti, ou fèk tonbe sou tèt. Paske mwen, mwen ateri deja. Malpwòpte fatra ki chita Chili, ki chita Brezil, k ap bwè dlo kolera Ayiti pa ka di ke m pa ka kontinye pale nan istwa peyi m. Paske m renmen Ayiti. Fatra ka pa bezwen m. Enègimèn yo ka pa bezwen m, men Ayiti bezwen m. E m pa bezwen pèmisyon pèsòn pou m ni pale de Ayiti, ni kontribiye nan nenpòt sa k ap fèt ann Ayiti, ni si m vle pale de politik tou, pa gen okenn ti chyen ki ka anpeche m pale de Ayiti. Se manti si yon ti gwoup kokorat ki gen alatèt yo John Colem Morvan, yon djòl bòkyè, djòl si ki poko janm fini anyen ke l kòmanse, ap pale de Jude Celestin. Ou al nan lapolis yo fout ou deyò. Ou di w al nan ANDC yo fout ou deyò. Ou di w al nan lekòl de dwa yo fout ou deyò. E se yon ensilt tou. Enègimèn tankou w, tèt kaka tankou w nan lekòl de dwa. A ki lang, nan ki lang lekòl de dwa sa te fèt? Paske menm si l se an kreyòl, ou pa ka pale 3 mo kreyòl byen. Ou pa ka kolekte 3 mo franse byen e w ap viv Monreyal. ANDC? ANDC wi. Ti malpwòpte fatra sa m wè la te ANDC. Men gade kaka pou tande nan yon repiblik wi mesye. So ka di konnya ke bay palmarès Jude Celestin, bay palmarès Morvan, mete tou lè 2 kanpe, epi di sosyete a kiyès ki pi itil. Ah! Eh, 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 misye te tiye a goch, san prèv. Misye te touye a dwat. E sa, e, e, e sa k chanje peyi a. Menm si m te fè tout krim ke w fè manti sou mwen di m te fè yo, sa still pa ka anpeche m renmen Ayiti. Sa still pa ka anpeche m pale de peyi. Ti kokorat. Pa gon moun ki ka anpeche m pale de peyi, pa gon moun ki ka anpeche m pale d'Ayiti. Mwen fè pou Ayiti deja, Ayiti poko fè pou mwen, mwen fè pou Ayiti. visye, mwen fè pou Ayiti, Ayiti poko fè mwen, mwen fè pou Ayiti, e m ap kontinye fè pou li, e m pral fè pi rèd. E se manti si w konprann ke ou ka chita dèyè yon ti bout telefòn epi w ap entimide Jude Celestin. Ou fèk fè yon erè ti motherfucker, djòl bòkyè. Ou fèk fè yon erè. No way. Ou ta wè yon nèg tankou m, gade m, ou ta wè yon nèg tankou m k al lekòl, ki fòme, ki enfòme, ki edike, ki etidye, epi yon djòl bòkyè, djòl kaka, kanpe, ou panse w ka denigre m? Gon pakèt fatra k ap pale tenten, men sa se moun sa yo ki konnen m, petèt sa gen yon mwa. Y ap pale kaka, y ap pale tenten. Men moun ki konn karaktè moun sa k ap pale la, moun ki konn Jude Celestin, yo konnen se yon bon bagay ke m ye. Yo konnen se yon bon bagay ke m ye. Yo konnen, se pa sa, evidans yo la. Evidans yo la. Rive nan ministè du commerce, mande pou US Loan Car Rental, w ap jwenn achiv yo. Ale nan kontribisyon ap wè konbyen taks ke Jude Celestin peye pou biznis li. Rive nenpòt kote an Ayiti, nenpòt kote an Ayiti, pale de Jude Celestin pou wè sa y ap di w. Si Jude Celestin janm kite yon manman al dòmi grangou. Si Jude Celestin janm kite yo voye yon timoun tounen pou kòb lekòl. Al fè sa yo. Fè chinwa yo fè sa. Di chinwa yo al fè sa. Chinwa pap ka fè sa yo non paske sa yo e bon bagay. Chinwa pap ka fè sa yo non paske sa yo se bagay konstriktif. Chinwa pap ka fè sa. Paske djòb chinwa yo se detwi. Chinwa kokorat. Yon nèg sòt ki kenbe yon piblik an otaj nan afè chinwa 10, chinwa dat. Jude Celestin, fè 2 bagay nan sa w di yo, rekò yo piblik. Ou pa bezwen chinwa pou sa. Ou menm ki Chili, ki Brezil, ki Ayiti, ki pa konn kòman Etazini fonksyone, fèmen bèk ou. Ou menm ki Etazini tou ki sòt, ki pako janm kenbe yon liv, depi w vini se bourike bay blan an, fèmen bèk ou tou. Paske l pa janm twò ta pou yon moun edike tèt li. M pa responsab okenn moun ki pa edike tèt yo. Sa ke m fè yo, yo piblik. Kounye a e pou misye vini avèk evidans lòt bagay ke l di yo. Yon Jude Celestin ki abite Boston, ki, ke m pa konnen ni an pit nan penti ki pa gen okenn relasyon avè m, nan ide pou l fè m mal, li just lage tout bagay nenpòt Jude Celestin fè l di e mwen ki te fè yo. Bat bravo pou kaka! Bat bravo pou malpwòpte! Bat bravo pou chawony ki konnen ke yo ka detwi yon moun ki ateri deja. Yon moun ki peye kay pou moun, yon moun ki peye lekòl pou moun, yon moun ki ede moun rive lwen, yon moun ki ede moun al nan inivèsite, yon moun ki bay djòb, yon moun ki pwodui deja. M te komèt yon krim Etazini, Etazini bliye m wi. Menm peyi sa a. Tande, m pral ba nou, m pral ba nou kòman pèp nou an mal fòme, kòman yo stipid, kòman anpil nan yo bèt, kòman anpil nan yo sòt. Yon kaka pale yon pakèt manti sou mwen. Li bay 2 verite.